Alelouya, glwa a Dye, mwen beni non Bondye, mwen bay Bondye glwa, lonè, respè, li menm sèlman li merite, paske se li ki Bondye a. Konsa maten an, mwen salye tout frè m avèk sè m yo k ap viv nan diferan sektè, diferan kominote, peyi, andwa, lokalite kote w ap viv la. Mwen salye w maten an nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Li fè katrè avèk 25 minit, se lè sa Seyè a ban m opòtinite pou m ka pase nan prezans ou pou nou pataje lapawòl Bondye ansanm. Nou konnen frè m avèk sè m yo, n ap travay nan yon tèm ki di konsa, Senyè a ap pale ak moun ki Senyè a ap pale ak moun ki renmen li yo. Senyè a ap pale ak moun ki renmen li yo. Sa se yon bèl bagay li ye lè Bondye e konnen dirèkteman moun ki renmen li yo, epi tou l ap ban nou konsèy pou nou kapab fè tout sa n ap fè yo pi byen toujou. Maten an, nan sijè kote ke nou pral trete ansanm avèk ou, li di konsa, si nou bezwen Bondye beni nou, men sa pou nou fè. Si nou bezwen Bondye beni nou, men sa pou nou fè. Maten an nou pral pale nan liv Detewonòm, chapit 28, vèsè premye jiska vèsè 6. Mwen retounen di w ankò nan liv Detewonòm, chapit 28, vèsè premye jiska vèsè 6. Ou menm ki pral koute mesay la, ou ka pataje l avèk yon frè, yon sè, yon zanmi, yon kamarad, tout moun ki pwòch ou, moun ki sou kontak ou. Ou ka ede nou pataje mesay la. E konsa tou, ou ka bay yon kòmantè, yon sijepsyon, ou ka poze yon kesyon, ou ka di kenpòt sa ke ou vle. Konsa, li ap rete nou trè byen. E enteresman ki gen ladan li, se koute mesay la, epi tou motive sa ou bezwen yo. Motive sa k rete w byen yo. Rès sa k pa rete w byen yo, nou pa ka di se obligasyon pou w kapab motive yo, men w ap jwenn yon grenn pawòl k ap rete w byen kanmenm. Nan liv nou sot di w la, an nou gade byen pou nou wè kisa ke li di nou, ki egzòtasyon Senyè a li menm li voye pou nou, paske li di an si nou bezwen Senyè a beni nou, men sa pou nou fè. An nou koute pou nou tande kisa pou nou fè pou Senyè a li menm, pou l kapab beni nou. M ap li konsa nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Si nou koute Senyè a, Bondye nou an, si nou fè tout sa mwen, si nou fè tout sa mwen ban nou lòd fè jodi a, Senyè a va fè nou tounen nasyon ki pi gran pase tout lòt nasyon ki sou latè. Wi, si nou koute Senyè a, Bondye nou an, men benediksyon l ap vide sou nou. Senyè a va beni nou lavil kou andeyò. Senyè a va beni pitit nou yo, rekòt jaden nou yo, pòte bèf nou yo, pòte kabrit nou yo, pòte mouton nou yo ak pòte tout lòt bèt nou yo. Senyè a va beni rekòt ble nou ak rekòt farin nou. Senyè a va beni nou nan tout sa n ap fè depi nan depi nan mete men jouk nan jouk nan denyè bout. Pawòl Bondye. Maten an, frè m avèk sè m yo, nou jwenn pawòl sa a, li genyen yon esplikasyon ladan l, li gen yon panse ladan li. Nou pral wè kisa ke Lespri Bondye kapab ede nou, epi pou nou ka jwenn ki egzòtasyon nou ta kapab ede w, ki konprann nou ka ede w maten an nan pawòl sa a, paske nou jwenn li se yon pawòl ki gen yon konprann ladan l. Senyè a di konsa, pou nou resevwa benediksyon nan men ni, li di nou, men kisa pou nou fè pou nou ka resevwa benediksyon nan men Senyè a. Nou kwè ke tout moun ta renmen ke pou Bondye ta beni yo. Pa gon moun ki pa ta renmen jwenn nan benediksyon nan men Bondye. Men, sètadi ke se regleman yo ki pa fasil, ki fè w wè anpil moun pa ka jwenn benediksyon nan men Bondye. Men apre de sa, chak moun ta renmen jwenn benediksyon. Jan ke nou menm, moun ki kretyen yo ta renmen jwenn benediksyon, moun k al legliz yo tou ta renmen jwenn benediksyon, konsa tou moun ki kwè yo ta renmen jwenn benediksyon, moun ki pa kwè yo tou ta renmen jwenn benediksyon. Konsa tou, kretyen ta renmen jwenn benediksyon, payen ta renmen jwenn benediksyon. Sètadi ke se tout moun jeneralman ki ta renmen jwenn benediksyon. Men lè Bondye vin wè ke ka se konsa, li pa fè de fòm pwose, li mete, li pa fè de fòm pwose, li mete yon regleman, li mete yon règ. Sètadi si w bezwen benediksyon, sètadi ke fòk ou pa vyole règ la. Dèske ou pa vyole l, w ap jwenn sa ke ou gen bezwen an. Men dèske ou vyole l, sètadi ke ou p ap ka jwenn li. Men frè m avèk sè m yo, kisa nou bezwen konnen? Nou bezwen konnen se pa yon sèl tip de benediksyon k genyen, sinon gen diferan kalite e tip de benediksyon. Sètadi gen moun Senyè a beni, san ke li pa t mande Senyè a benediksyon, Senyè a ba li benediksyon. Men gen anpil defwa, benediksyon sa l te bezwen an, gen dwa se pa li menm Senyè a ba li. Men sètadi ke se pa ou menm k ap bay tèt ou, se Senyè a k ap ba ou. E se li menm ki konnen kisa ke ou ka sipòte. An nou gade byen pou l di, pou nou wè kisa l di nan vèsè biblik yo. Li di la, si nou koute Senyè a, Bondye nou an, si nou fè tout sa mwen ban nou lòd fè jodi a, Senyè a va fè nou tounen nasyon ki pi gran pase tout lòt nasyon sou latè. Men la, kisa Senyè a di? Li di, si nou ta vle fè yon nasyon ki pi gran pase tout lòt nasyon sou latè, e fòk nou koute sa l di nou, epitou fòk nou fè sa l di nou fè. Nou kwè frè m avèk sè m yo, se sa k fè ke nou jwenn nan gen gwo nasyon, gen ti nasyon. Gen w ap wè, gen gwo nasyon ki rich, epi tou gen ti nasyon ki pòv. Konsa tou gen ti nasyon ki rich, gen gwo nasyon ki pòv. Men jan ke Labib di nou la, gen dwa se paske nasyon sa pa fè sa Bondye di pou l fè. Wè, Bondye pa fè sa Bondye di pou l fè, atravè ke ou pa fè sa Bondye di pou fè, ebyen, w ap toujou tonbe anba chatiman Bondye. Sètadi la, benediksyon p ap ka desann lakay ou. Pou benediksyon desann lakay ou, fòk ou konpli avèk règ Bondye bay la. Fòk se pa règ tèt ou di, se pa sa tèt ou di, se pa sa memwa w di, se pa sa lide w di, men se swiv egzanp Bondye bay la, se sa k ap fè ke w ap resevwa benediksyon, epi tou w ap vin yon nasyon ki yon gran nasyon. Ou gen dwa vin yon gwo jenerasyon. Ou gen dwa konsa tou ka gen anpil byen, ou ka gen anpil bagay, konsa tou ou ka yon moun ki trè trè ekstrawodinè. Men sa ke pou genyen, fòk ou koute Senyè a. Fòk ou koute Bondye lè l pale w, fòk ou tande. Wè, sètadi ke se pou, kòman pou kapab obeyi Bondye, pou koute sa Bondye di, il fo ke w ale lakay Bondye pou ka tande kote Labib ap pale. Paske se sèl fason ke ou kapab kominike w avèk Bondye, ou ka tande kisa Bondye bezwen, ou ka tande kisa ki wout li di pou fè, fòk se lakay li w ale pou al koute kisa ke li di an. E fòk w achte nan liv, fò w ta genyen nan liv regleman li yo, pou w ap swiv yo, epi tou pou w ka konnen kisa Bondye bezwen, epi tou pou w ka fè yo. Li di konsa, wi, si nou koute Senyè a, Bondye nou an, men benediksyon l ap vide sou nou. Kounye a, l ap kòmanse la di nou, li di, si nou koute Senyè nou an, Bondye nou an, la li kòmanse di nou, men ki tip de benediksyon l ap vide sou nou. Maten an nou ta di konbyen moun ki ta renmen ke Bondye beni n an abondans. Men, yon bagay ki trè enpòtan ke ou bezwen konnen, gen anpil defwa e benediksyon sa w bezwen an, sa ki nan lide w la, gen dwa se pa li menm Bondye ba ou, paske gen diferan tip de benediksyon. Gen, bon, sètadi nou p ap ka fin detaye ou an tout benediksyon yo, men gen diferan benediksyon. Men lòm gon bagay nan li, sèlman benediksyon lòm konnen, se lè ke li plen lajan. E lè l plen lajan, se lè l byen, se lè l gon pakèt bagay. Menm si ke li te plen lajan epi moun lakay li ap mouri chak mwa, chak lane, se de twa moun l ap antere lakay li, l ap toujou wè s on moun beni l ye. Wè? E l ap toujou wè s on moun beni l ye paske li gen anpil lajan. Men se pa sèlman benediksyon lajan Senyè a ka ba ou, gen benediksyon Senyè a ba ou ki pi fò pase yon lòt benediksyon. Wè, sètadi ke atravè ke nou mal konprann nou, nou kapab pran bagay yo mal. Lè nou rive pi devan, ki sa l di? Senyè a va beni nou lavil kou andeyò. Senyè a li menm li va beni nou lavil kou andeyò. L ap pale la kòman l ka beni peyi nou. Li kapab beni peyi nou, li ka beni nan vil la, li ka beni andeyò tou. Sètadi ke li ka beni nou. E si w abite nan vil la, ou ka resevwa benediksyon nan vil la. E si w abite andeyò tou, ou ka resevwa benediksyon. Lè Senyè a pale sa, ki sa li di? Konn gen moun Senyè a envite ki pou pa janm malad. Men lè moun sa pa janm malad, ki sa k pase? Fanmi n yo konn vin miltipliye. Lè fanmi n yo vin miltipliye, yo abite nan son plizyè kote, nan son plizyè direksyon, nan son plizyè vil. Men, dèske Senyè a te beni premyè jenerasyon an, ebyen, ki sa k pase? Konsa li ka kontinye beni an tout lòt jenerasyon yo. Ebyen, si gen k rete nan vil la, l ap resevwa benediksyon an. Si genyen tou ki pa rete nan vil la, se andeyò vil la yo rete, yo ap resevwa benediksyon an, paske se yon bagay ki vini pa fanmi. Si nou ta pran egzanp la, si nou pran egzanp la sou Abraram, nou jwenn kòman Bondye beni Abraram, epi tou li beni Izarak, li beni Jakòb. E menm pitit Jakòb yo tou, li beni yo. Paske nou wè jous kote Jozèf t ale nan yon lòt nasyon ki pa t menm nasyon Ebre a, ki pa t nasyon Izrayèl la, ebyen, Jozèf te resevwa benediksyon. Etadi ke se sa Senyè a ap pale avèk nou. La, l ap di nou, swa kote ke moun nan ye, sètadi ke li ka beni. Premyèman, ki sa k genyen? Papa a nesesite pran, pè a nesesite respekte lalwa Senyè a, mache nan prensip yo, epi konsa tou, grandi timoun yo, ba yo egzanp pou yo mache nan prensip Bondye vle, sètadi la w ap jwenn ke moun nan beni de pitit an pitit. Moun sa se yon moun ki beni. Nou ka ta ba w egzanp la de Abraram ki te beni de jenerasyon an jenerasyon, paske Abraram te swiv tout prensip Bondye te ba li yo, ebyen se sa k fè Abraram te resevwa gran benediksyon. Jodi a, e pa sèlman Abraram ki ka beni, mwen menm avèk ou, nou ka yon moun ki beni tou, dèske n ap swiv tout prensip Bondye mete yo, epi tou nou respekte yo. Gen prensip nou gen dwa pa kapab konple avè l, men nou dwa respekte prensip sa a, menm si ke prensip sa a nou ta demontre nou vyole l, Men se pa vyole vre nou vyole l, se paske nou pap ka, nou pa ka akonpli ansanm avèk li, men se pa sa ki fè ke nou konnen nou pa dwe konpli avèk li. Gon sètèn de bagay ke nou bezwen konnen yo, e lè nou konnen yo, Bondye li menm, li va beni nou. L ale pi devan, li fè konnen Senyè a va beni pitit nou yo, e menm jan m t ap di w talè a, li va beni pitit nou yo, rekòt jaden nou yo, pòte bèf nou yo, pòte kabrit nou yo, pòte mouton nou yo ak pòte tout lòt bèt nou yo. Sètadi ke kenpòt kilti ke nou ta genyen, dèske nou nan Senyè a, Senyè a kapab beni yo. Wè, l ap beni pitit nou yo, pitit gason nou yo, pitit fi nou yo. Senyè a li menm, l ap beni yo. E menm tout pòte bèt nou genyen, Senyè a va beni yo. Men sètadi ke fòk nou konpli avèk sa li di a. Sètadi gon prensip fòk nou mache ladann. Gon règ fòk nou mache ladann. Se menm jan lè w kite peyi w, w al abite nan yon lòt peyi, oubyen w ap vizite nan yon lòt peyi. Pou pa gen pwoblèm avèk leta peyi sa, ou fè tout dè mezi posib ou pou ka konpli avèk règ peyi a genyen an. Gen moun sèlman ke l al nan peyi, lè l rive, li pa bezwen mande kisa, ki règ peyi sa genyen, li konnen ke l ap ka viv nan peyi moun nan konsa. Non, moun ki t ap konstwi peyi a, yo fòme yon bagay ki rele konstitisyon. Konstitisyon an se yon sètèn de règ ke moun nan mete tèl bagay, si yon moun vyole l, men sa k ka rive w, men sa k ka pase w. Sètadi Bondye tou, se konsa li menm li te fè nou, lè li fin kreye nou, epi apre sa li mete yon sètèn de règ. Wè, yon sètèn de règ. Swa kote ke ou ye a, ou bezwen konnen règ kote a, ou bezwen konnen regleman kote a pou ka pa vyole l, e konsa pou ka pa gen pwoblèm avèk okenn moun. Ou p ap gen pwoblèm ni a moun k ap dirije a, ou p ap gen pwoblèm ni a moun ou te jwenn la. Sètadi ke se bagay sa, Bondye li menm, li ap eklèsi nou, sètadi ke nou menm fò nou fè tout dè mezi posib pou nou pa vyole l. Si nou pa vyole l, Bondye fè nou konnen kòman l ap beni pitit nou yo, l ap beni jaden nou, l ap beni pitit bèt nou yo, sètadi ke etsetera, l ap fè yon sètèn de bagay ki trè trè enpòtan pou mwen menm avèk ou. Lè nou al pi devan, nou jwenn Senyè a va beni rekòt ble nou ak rekòt farin nou. Sètadi ke si pa egzanp nou se moun k ap fè rekòt ble, Senyè a va beni rekòt ble nou yo. Si nou se moun tou k ap fè rekòt farin, Senyè a li menm, li va beni rekòt sa yo. Sètadi ke se yon egzanp la Senyè a bay, men dirèkteman, se pa sa li di pou al fè, se pa farin ni ble l di pou al plante, men sètadi kenpòt sa ke w ap fè a, kenpòt kote w t ap travay la, sètadi Senyè a kapab beni travay sa. Ou wè gen moun ki jwenn nan benediksyon, se pou l fè anpil, anpil tan nan yon travay, epi tou pou l pa gen okenn toumant nan travay sa, tout moun respekte l. La fò w konnen se yon benediksyon Senyè a ba ou, men ou pa ka anmègde kò w nan travay la. Wè, lè ou jwenn yon timoun ti travay, Senyè a fè ti travay sa, ou fè 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an, e 5 an, gen moun ki fè 10 an, 20 an ap travay yon sèl kote, li pa janm gen pwoblèm avèk jerans travay la, ebyen moun sa li menm, li pa janm di l beni non, li di a, e ou tande l ap pale lòt pawòl. Non, se paske w beni ki fè mèt travay la, Lespri Bondye pale nan kè li, ki fè li kite w fè tout dat sa nan travay la. Men apre de sa, li ta gentan bay lòt moun li, men se paske w beni ki fè li kite w fè dat sou nan travay la. Senyè a va beni nou nan tout sa n ap fè, depi nan na mete men an jouk nou bout. Senyè a, wè, li va beni nou depi lè nou te fèk antre kote nou t ap antre a, Senyè a beni nou. Gen moun Senyè a beni an, se pou moun nan pa wè avèk bagay ki rele maladi. Senyè a gen dwa fè okenn maladi pa tonbe sou moun sa, de jenerasyon an jenerasyon. Gen moun prèske ki pa janm malad. Epi gen lòt tou, ou tande se lajan l ap gate nan lopital, nan etsetera tout tan. Sètadi se yon benediksyon li ye. Gen moun tou ki viv anpil ane. Wè, epi tou gon lòt tou ki pa viv anpil ane, ebyen ou tande l mouri. Sètadi ke moun ki jwenn benediksyon an, w ap jwenn l ap viv ane e dèzane, epi tou p ap gen anyen mal ki pase l. Non sèlman li menm, sinon li konn fanmi n tou. Gen moun ki wè ata 3 ou 4 jenerasyon ni anvan l mouri. Men ki moun ki wè sa? Se moun ki beni. Paske gen moun ki pa dire long, kenpòt ti bagay ki pase konsa w tande moun nan mouri. Men gen moun ki wè ata 3 jenerasyon, 4 jenerasyon ni anvan ke li mouri. Sètadi moun sa se yon moun ki beni li ye. Menm jan m te di nou talè a, Abraram li menm, li te beni, Abraram te wè son plizyè jenerasyon ni anvan l mouri. Paske Abraram li te wè pitit Izarak, li te wè pitit pitit Izarak anvan ke li mouri, paske li te yon moun ki te beni. Sètadi, frè m avèk sè m yo, obeyisans la se yon bagay ki trè trè enpòtan, paske se sa n ap pale de kòman w ka obeyi Bondye, se asèpte prensip Bondye mete yo, pa vyole prensip yo. Wè, pa vyole yo, ni nan jwèt, ni nan serye. Zite pa vyole prensip yo, se aplike prensip yo. E menm tou, a menm yon moun ou ta wè ki vle vyole prensip Bondye yo, konseye moun nan pou moun nan ka pa vyole prensip yo, sètadi konsa pou moun nan kapab resevwa yon rekonpans nan men Bondye. M kwè maten an, chak ou menm, w ap pran pawòl sa, epi tou dèske w pran l, l ap sèvi w yon byen. Ke Bondye beni w, Bondye gade w, Bondye kouvri w. Se zanmi w, Pastè Nicolas Jean Baptiste ki te la ansanm avèk ou. Si pa gen okenn enkyetid, w ap tande vwa m demen maten nan menm lè ankò. Nou swete w pase yon bon jounen anba zèl Kris la.